moun, kòman nou ye? Sa k pase, sa k ap fèt? Jodi a se Classy ki tounen back avèk yon lòt videyo pou nou. Mwen se Ketia. Sofnika. Sophia. Love. Videyo jodi a se yon ti mukbang. Nou pral, n ap manje pandan n ap pale avè nou. So, nou pral kòmanse. Kisa n ap manje, Ke? N ap manje foufou. Yeah, n ap manje tom tom. Oh yeah, tom tom. Yeah, same thing. So, n ap manje a men nou, so pa paske nou pa gen kiyè. Yeah. Se paske konsa w manje li. Yeah. M ta renmen di anvan nou kòmanse, sorry nou fè yon bon tan, nou pa janm post. Nou pa janm post okenn videyo. And kisa ankò, timoun? N ap try pou nou fè sa n kapab, pou nou try poste videyo pou nou, but nou bezwen di ki videyo nou bezwen wè tou. Yeah, paske nou pa fin, I mean, gen moun ki gentan ba nou anpil ide kisa pou nou fè, but kòmsi nou santi l t ap pi bon si nou menm si nou te ekri kisa nou vle wè pou nou te ka. Yeah, nou te gon topic pou nou, Sophia ap mande kesyon yo, epi n ap try bay ide pa nou sou yo. E pa mwen menm k ap vin ak kesyon, nou tout ka vin ak nenpòt kesyon, but. Oh, m te panse w gen kesyon. Non, men m gentan gen kèk nan yo. Ok, poze nou. Ok. So, kesyon sa m ap poze yo tou, m ta renmen pou nou menm tou, nan comments yo nou ka di si, kisa nou panse de sa tou, paske ou konnen tout moun gen diferan panse. So, kesyon sa m genyen an, èske nou panse si w ansanm avèk yon, ok, si w gen yon mennaj, oubyen ou gen yon, e pa patnè, ou marye, ok, yes, ou nan relasyon avèk yon moun, èske ou panse, si gason an kòmsi pa cheat, li pa al deyò, kòmsi menm jan ak tout lòt gason yo, ou konnen jan gen moun ki panse li fasil pou gason cheat. So, èske nou panse si gason an pa cheat, fi an dwe kòmsi, kijan m ta di sa? Li ta dwe reward gason an, ou kòmsi ou pa cheat. Ba l yon pri. E pa ba l yon pri, sa se yon bon. E pa ba l yon kòmsi yon rekonpans. Rekonpans. Yeah, èske fi an dwe fè yon bagay konsa pou gason an, dèske gason an pa cheat? Ki, I don't know, pou mwen menm, m santi non. Fi an pa bezwen fè bagay sa. Paske gason an, depi w nan relasyon ak moun, ou gentan konnen sa pou w fè, sa pou w pa fè. Sa pa yon bagay, it's like ou yon manman, ou paske w ap take care timoun yo pou papa kòmsi remèsye w or like, I don't know. I mean, li fè, ok. Sa, m santi sa diferan. M santi sa diferan. Men, e pa nan ki sans sa. Men nan ki sans mwen. Ok, non, ou mèt ale. Mwen menm jan m wè l, m pa wè ou bezwen peye moun nan, paske moun nan konnen l nan relasyon avè w, l pa dwe cheat. Menm jan ou menm ou konnen w pa dwe cheat lan. E sa m santi tou. And then too, just because gason deyò, lòt gason fè yon bagay pa vle di tout gason e sa menm, kòmsi sa e san yo menm pou yo fè. Just, maybe moun nan gon pwoblèm, I don't know. Pwoblèm, yo pa. E pa nan sans pwoblèm konsa, kòmsi si moun nan gen pwoblèm, kòmsi li pa ka rete avèk yon sèl moun nan yon relasyon, li ka wè, sa pa vle di tout gason. M konnen, but gen moun yo pa panse konsa. Yo just wè, ok, m just ta renmen gon moun, bon, m just gen moun nan, but yo pa panse. Oh, yeah, gen moun like, yo wè moun yo avèk la, moun sa e moun pa yo an, but yo wè pou yo still gon lòt moun deyò. Yeah. But at least fè patnè w konnen ki sa w vle, you know, pa jis antre nan relasyon epi fè sa w vle, epi patnè a. Yeah, maybe patnè ka try change yon bagay ki lakay li pou ou, like, yeah. Yeah, paske gen moun ki ok pou, kòmsi, pou yo nan open relationship, kòmsi, m ansanm avè w, but at the same time, m ka still gon lòt moun, ou menm tou ka gon lòt moun. Si e konsa, m konprann sa. But, si nou gentan pale, nou di e sèl. Si nou gentan pale, nou di e sèl nou de an, pa gen lòt moun, pa gen lòt moun, pa wè pouki m bezwen ba w sirèt, on kado pou sa, like, sa se ou menm. Ou te gentan pran desizyon. Yeah, ou konnen ou pa dwe cheat tou. Kòmsi, why pral cheat? Ou nan relasyon, you know? Yeah. Love, ou pa fin di anyen non, m pa konn si w. M gentan di. Sa w te di? M te di ou pa bezwen peye moun nan, moun nan konnen l pa dwe cheat. Yeah. Èske de moun ki marye yo, mezanmi? Nou marye. Yo gen timoun ankò. Men come on. Nou, moun sa yo just pa use tèt yo, I don't know. Pa fè sans pou mwen. Ki jan moun ka fè marye, epi pou y ap twonpe, like. Madanm yo. Ki jan sa fè fèt, like. M pa di lè w pa marye ou ka just ale w al cheat, non, m pa di sa, but marye an diferan. Paske as long ou pa nan yon relasyon ou pa cheat. Hein? As long ou pa nan yon relasyon ou pa cheat. Si w pa nan yon relasyon, kòman pou fè cheat? Ok. On moun ka pa nan yon relasyon li cheat. Kòman? Li pa cheat, a kès w ap cheat though? Paske gen moun ki konn just gen yon moun la, kòmsi yo viv tankou moun ansanm, but yo pa nan sans sa. Kòmsi ou pa nan relasyon menm. Yeah, but on moun ka still. Yeah, ou kinda ka cheat. Men nan ki sans mwen di l lan? Ou ka ansanm, ok, on moun ka ansanm ak on moun, epi yo pa gen okenn tit, kòmsi oh nou renmen, nou boyfriend, kòmsi ou se mennaj mwen, whatever, but gen youn nan yo ki wè gen de fòm bagay ou pa dwe fè, ki se bagay on moun ki ta nan relasyon te ka gen pwoblèm avè l. Se pa kòmsi. But ou pa cheat, ou pa nan relasyon. Yeah, but sa vle di moun nan, youn nan moun yo ka wè on stil bagay pa bon avèk yo. M pa konprann. Oh my goodness. Like, si moun nan gen emosyon pou ou. Yeah. Moun nan ka pa di w, ok, nou nan relasyon. But ou ka fè yon lòt bagay avèk yon moun deyò, but paske moun nan gen feeling pou ou. Li still gon pwoblèm ak sa. Li pa cheat paske ou pa nan relasyon. Yeah, but moun nan ka still gon pwoblèm avè l. Oh, bon, si moun nan pa di w anyen. Ok. Yeah, like si moun nan pa di, oh, m gen feeling pou mwen, bon, kòman w ap fè konnen, oh, pou Moun nan gen dwa di l, si w pa di moun nan back, oh, yeah, nou renmen, ou pa cheat sou moun nan. But gen moun ki gen, nan sans m ap di la, se kòmsi yon moun gen friends with benefits. Oh. Si moun nan gen friends with benefits, nou pa ansanm though, but sa pa vle di ou ka just ale, ou al fè nenpòt bagay, paske jan ou viv ansanm, I mean, jan nou ye an, se kòmsi, Si w friend a moun pou benefit, sa se jis on friend, li still pa cheat though. M santi as long ou pa nan relasyon a moun nan pou moun nan konnen, oh yeah, m nan relasyon avè w, ou pa ka cheat. Yeah, kòmsi si w pa boyfriend and girlfriend ou yo pa wife or husband, m santi sa pa cheat. Sa pa cheat. Ok. Yeah, m santi se. M santi se menm bagay la. Li ka pa cheat nèt. But sa pa vle di moun li chita byen avè l. Or like, you know. But li ka cheat nèt. M konnen kòmsi like si moun nan pa nan relasyon, li pa cheat. Ok. Yeah. That's it. E like ou gon best friend, like on fi ki nenpòt bagay. E then ou zanmi avèk fi an, e then fi an di, oh, ou cheat sou li, how ou fè cheat sou li pandan n pa ansanm? Yeah, like. Ou ap pale kòmsi mwen menm on fi, gen yon zanmi fi, best friend. Yeah, paske jan n ap di an ke nenpòt. E pa nan sans sa, mezanmi. Oh, lanmou. Nan konvèsasyon sa, timoun ki la, timoun sa pa konprann sa n ap di an. Lò pa konprann. Lò, men nan ki sans friends with benefits sa? E kòmsi yon fi ak yon gason ansanm, yo kòmsi y ap bo, oubyen m pa konn sa moun fè lè yo nan relasyon, yo fè tout bagay sa yo. Kounya, egzanp, fi an, èske si ou nan yon relasyon avèk yon moun, egzanp, kòm fi, èske m dwe moutre, èske m dwe fè anpil bagay wifey pou moun nan wè kòmsi, oh, m vle moun sa nan life mwen? Oubyen tou, èske gason an dwe fè bagay husband pou m ka wè, oh, ok, ya, moun sa se moun Ki ka husband mwen. Ki, ya, se moun sa pou m fè vi mwen avèk moun sa. I mean, kisa nou panse a sa? Èske ou bezwen fè tout, kòmsi pou prove, kòmsi, ok, I'm ready, oubyen m ka yon madanm, oubyen m ka yon mari. Èske ou panse yon moun dwe fè tout bagay sa pou. Pou mwen menm? Non. Sa k fè mwen non, m jis wè, like, pou jis aji tankou pou moun ou ye an. Si moun nan renmen w pou fè vi w, vi l avè w, oubyen ke nenpòt bagay lan, ou pa bezwen ap try fè extra bagay. Paske si w fè extra bagay yo, kòmsi lè w rive nan moman moun nan te vle pou rive an, ou dwe kontinye fè yo. Sa vle di ou bezwen try, ou bezwen ap fè travay yo diferan oubyen plis, mete plis chaj sou tèt ou, yon bagay ou pa t bezwen fè. Sa se pou mwen. Pou mwen menm santi non. Paske like, on moun ka still fè try bay li wè kòmsi pou l montre moun nan li ka yon husband, but li pa ka yon husband vre. Kòmsi like, lè w fin marye. Paske li just ap mete on show. Yeah, kòmsi li just vle fi an marye avè l, apre sa fè whatever li vle, but li vle fi an, kòmsi li vle fi an wè li ka yon bon husband, poutan e try li ta try li pa t ka yon bon husband vre. Si sa make sense. Non, nan sans ke ap jodi an, e kòmsi, si m konnen se konsa, e konsa ou vle m, m ap fè l pou ou, but kan mwen gen, kan m marye ansanm avè w, m pa bezwen fè l ankò. Yeah, like change. Kòmsi like, e pou sa m t ap try, si m gentan gen l, why pou m try ankò? Yeah, e konsa mwen. Menm, e ou menm Sophie, ki mwen talè. M ap manje mwen sa. Menm si mwen menm jan, m pa fin dakò avè l. Premyèman, sa ke di an vrèman enpòtan. Paske si m konnen se konsa ou vle m, kòmsi ou vle m moutre w, oh, ok, bon. Non, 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 anvan mwen ale nan sa. Kisa mari, kisa mwen menm kòm fi an bezwen fè pou m moutre w m ka madanm? Fè manje pou ou? Lave rad pou ou? Kisa ankò? Fè tout bagay sa yo pou ou? I mean, kisa ankò? Sa yo, sa vle di m pral nan plase avè w. M pa bezwen nan plase ansanm, I mean, mwen menm m pa nan plase a moun. But, mwen, m pa nan plase ansanm avèk yon moun. Apre sa, tou, m santi tout bagay sa yo, tou, se bagay kòmsi gen fi ki pa renmen fè manje, gen fi ki, ok, gen fi ki pa renmen netwaye, ok, yeah. But, gen gason ki pa gen pwoblèm ansanm avè l. E kòmsi, oh, ok, ou pa renmen l, m just renmen w paske jan w ye an, kòmsi mwen m pa ka viv san ou menm, kòmsi jan ou ye as yon moun, m vrèman renmen w, so, m pa wè why pou m kite sa vin ba nou pwoblèm. Kòmsi, e kòmsi, m santi moun k ap chèche, oh, ou dwe yon fason pou m wè si m ka viv ansanm. Moun sa se, Paske l ap chèche yon bagay k ap benefisye fisye li menm. Se pa kòmsi moun nan vrèman renmen w vre. Tout bon vre. Paske, oh, si m konnen si m ret nan kay avè w, e ou k ap fè manje a, e ou k ap lave rad ou menm, m pa bezwen. M rayi moun konsa, wi. Ou toujou ap di m bezwen yon madanm ki pou fè manje pou mwen. Like, ou ka aprann fè manje tou. Ou ka aprann ou fè manje. Like, m pa wè se yon madanm ou bezwen ki pou fè l pou ou. Ou sitou bezwen yon madanm, kòmsi ou bezwen yon moun ki pou renmen w, yon moun kòmsi pou renmen, pou fè vi w. M ka konprann kesyon sa, but why ou bezwen yon moun, ou ka, m ta di achte. Ou ka al peye yon moun ki pou vin fè manje pou ou. M pa wè ou bezwen yon madanm espre ki pou fè l pou ou. Burger King, al nan Publix, sa son bati ki nou manje chak jou. Oubyen aprann fè manje ou menm. Kounye a gason fè manje, m pa wè sa. Mezanmi, al sou YouTube, plen YouTube videyo, gad kòman yo fè manje, w ap fè manje nan yon ti moman. But pou mwen menm, nan kesyon sa, m nan mitan. M santi wi, wi fè mesye a or fi an fè bagay madanm or mari pou moun nan ka wè èske moun sa m ap ka fè vi m avè l. Paske si moun nan jis ap fè bagay, you know, like, moun nan pa ka la pou ou emosyonèlman, moun nan pa ka la pou lè w bezwen. Ok, nan sans sa. But e pa sèl husband ki dwe fè sa. E, men sa nan tou lè de, but si w pral viv avèk moun nan, si moun nan ka Ka sipòte w. Ka sipòte w jan l ye. You know, èske l ka sipòte w lè w Men m konprann pati sa mwen menm. Ok, m konprann. Bon, nan sans m ap di m pa konprann kesyon sa, se kòmsi lè moun nan bezwen moun nan pou l fè aksyon fizik. No. Like, m pa konprann sa. Paske vrèman, nan sans ke y ap di, I mean, Soflin k ap di an, e kòmsi, bon mwen. Jan Soflin k ap di an, se kòmsi, egzanp, si ou gen yon moun ki mouri nan fanmi, padon Bondye, si ou gen yon moun ki mouri nan fanmi, èske gason ap ka kanpe la ansanm avè w? Paske gen moun yo p ap wè l kòmsi se yon gwo pwoblèm. Kòmsi moun nan pa ede w kòmsi moun nan Emosyonèlman. Yeah, li pa ede w nan sans sa. Yeah, like, si w ta gen yon pwoblèm, egzanp, si w ta pèdi djòb ou, èske moun nan ap kanpe pou ou? Of course li dwe kanpe. Ok, but pa tout moun k ap fè sa. Paske gen fi, depi osi mesye a, whatever, pèdi djòb, yo ale. So it's like, ok, èske moun sa ap la avè m lè m nan tout pwoblèm sa yo? So. But nan sans sa, m pa wè kòmsi sa e ak pou kòmsi your husband. Non, pa fè m fè sa as a girlfriend. Yeah. Non, ou toujou la pou moun nan emosyonèlman. That's it. Yeah, you, sa ou bay ou dwe fè, like support girlfriend oubyen wife, ou dwe support. Si yon girlfriend yon moun pèdi yon travay, kijan sa melanje avè w? Lè kòmsi m pa wè sa pou m fè pou ou, al chèche yon lòt job, like. Se pa paycheck, it's not like, lè m travay paycheck m jwenn nan m pral separe l half pou half, m ba w half, m pran half. Pandan ou te ka chèche yon lòt. Pandan ou te ka jis chèche yon lòt travay. M ka konprann mari an, m ka konprann mari an, but nan sans mwen la m pa pral kase do m pou yon boyfriend. E pa gason, pou yon boyfriend. M pito kase do m pou yon husband. M just sa wè l fè sans pou mwen. Ok, m pa di kòmsi lè w nan relasyon pou w fè tout, kòmsi tout bagay sa yo. But fò w toujou la pou moun nan. Toujou la, e pa kòmsi e ou fò split paycheck ou a moun nan, or fò bagay. Non, nan sans nan e ou te di pèdi job, so. Non, but lè m di pèdi job, èske w ap still kanpe avè l? Yeah. E pa kòmsi w ap peye l, but èske w ap still la pou sipòte l? Ok, ann al gade job sa, ann al gade sa. E pa like ou te avè l poutèt job la. I mean, si w te avè l poutèt job la, kwè m si w vle w p ap rete, so. Yeah, paske li ka pa jwenn menm job la ankò. Yeah. Ok, yon lòt kesyon. Kisa nou panse de gason, like, or patnè ki rich, men lè yo nan relasyon avè w, yo fè pòz kòmsi yo pòv, pou yo ka teste w si yo, kòmsi si w ap avè yo tout bon vre ou pou lajan. Men m pa Èske sa fè sans? M pa wè sa M pa wè sa anyen, paske mwen menm m gentan pòv, m pa. Yeah. M pa renmen. Paske tou, li t ap pi bon pou mwen, at least pi devan m vin wè, oh, ou pa t pòv vre, like, oh, mèsi Bondye, like, m pa wè anyen, m pa wè anyen mal avè l. Gen moun tou ki konn change konsa, kòmsi like, kòmsi moun nan te kwè yo pòv, jan Sofnika di an, moun nan fè kòmsi l te pòv, pou l ka teste moun nan, but lè moun nan vin konnen l gen lajan, li ka change, kòmsi like, oh, m ka fè sa kounya, m ka fè sa kounya, l ka change. Or li ka vin, oh, paske w gen la, paske lajan w yo, that's why li plis yon ti jan, like. Yeah. Non, nan sans nan, ou ka renmen moun nan pòv, epi lè ou konnen moun nan gen kòb, ou vin chanje. Yeah. Sa vin chanje w. Men m pa t ap gen pwoblèm ak sa. M pa ta gen pwoblèm tou. Ou mèt teste m. M pa t ap gen pwoblèm. Paske si m gentan aksepte w pòv, m pa wè why. Non, ou pa di anyen menm, non. Kounya di ou mèt teste l. Ou mèt kisa? Ou mèt teste l, kòmsi si yon moun gen kòb vin ak kòmsi pa gen kòb. Yeah, like for real. Kisa m t ap di ankò? Oh, bon kesyon. Ou konnen jan moun yo konn di like, oh, renmen moun ki renmen w, right? Kòmsi like, fò e gason k renmen w anvan pou w vin, kòmsi like, menm si w, I don't know kòman yo pran l, but nan sans yo di renmen moun ki renmen w lan, menm si w pa renmen moun nan, ou dwe avèk moun ki renmen w lan. Mwen menm, avè l. Ok, pou mwen menm, m santi yo di l konsa. M santi yo di l konsa. M santi yo di l konsa paske fi ap toujou renmen gason an. Kòmsi fi an, kòmsi, I mean, pa tout fi k ap renmen gason, but kan fi an kòmsi di w wi, li fè tout efò nan li menm pou li aksepte w jan w ye an, ou wè sa m ap di w lan, but gason an, li pa konsa. Li ka just di l renmen w, but li pa renmen w kòmsi li pa renmen w vre, just yon bagay l ap chèche. Fi an ka di menm bagay la tou. Fi an ka di menm bagay lan, but li fasil pou yon fi vrèman renmen w ke yon gason. Kòmsi li plis fasil pou yon gason jwe yon fi ke pou yon fi, m pa di fi pa ka fè l, ke pou yon fi jwe yon gason. But at the same time, lè fi an jwenn yon gason ki gentan renmen l, menm si fi an, lè fi an renmen l back, e kòmsi perfect love. But si gason an renmen, non, si fi an renmen gason an, but gason an pa kòmsi pa renmen fi an. Pou mwen menm, m dakò, m pa dakò. M dakò nan sans paske depi gason an renmen fi an plis nan relasyon, ou konnen relasyon sa ap mache. Nan sans sa, yes. But nan lòt sans, kòmsi, it's like ou di fi an, oh, paske ou konnen p ap gen moun ki renmen w, so moun ki renmen w lan just oblije al jwenn li. E pa nan sans sa, w ap renmen li, but fò w make sure moun sa renmen w vrèman. Kòmsi ou pa janm konnen. Non, w ap just swiv moun nan, kòmsi pou wè ki entansyon moun nan, paske w pa vle moun nan kòmsi l just on moun ki ap chèche lòt bagay. Pou mwen menm, m just wè, si se nan sans sa pou mwen menm, li pa fè sans. But si moun nan renmen w, kòmsi renmen w. M pa wè kijan pou m di l non. Lè si moun nan vrèman, vrèman renmen w, moun just santi si w men, of course, si w dakò a moun nan, sa vle di ou renmen moun nan. Si w dakò, but m pa renmen lè yo di mo sa, like, lè yo di pawòl la konsa, but it's like fi an pa gen chwa, just oblije, like. E kòmsi, like, m se yon gason, right? Sofnika se fi an, m like, oh, Sofnika, m vrèman renmen w, m vrèman lage syèl la atè pou ou, like, nan tout sans sa yo, kòmsi m prè pou ba w tout sa w bezwen, like, fè tout bagay pou ou. But ou menm nan fi an, ou pa wè kòmsi w renmen moun nan. Men ou pa renmen moun nan. Yeah, but nan sans moun yo di l la, kòmsi since moun nan gentan prè pou l fè tout bagay sa yo pou li. Just oblije ale, like. Nan sans. But at the same time too, m pa wè just because ou renmen yon moun, moun nan pa renmen w tou pou just ale paske e sa w vle. M pa fè sans si w pa renmen yon moun, moun nan vin di w, oh men tout tèl bagay, tèl bagay, pou renmen a moun nan, E sa m wè tou. Paske yo di renmen moun pou renmen. M santi w gentan renmen moun nan ki fè w fè desizyon, pa kòmsi, oh, ou renmen m vre, oh, gad jan m renmen m, wouch, gade jan l ap pote m anlè. Non, e pa nan sans sa, se kòmsi, oh, mwen renmen w tou wi, but ou mande m, ok. Bon, se pa nan sans sa m te di, kòmsi like ou menm fi an ou pa renmen l. Oh, non, non. Like, kòmsi paske moun sa renmen w, kòmsi w al nan relasyon avè l, like. Yeah, paske like just because ou renmen m, oh, gason dwe renmen fi an, bagay sa yo. Non, m pa renmen sa. Exactly. That's different to me. Yeah, e konsa m pran l, I don't know. Renmen moun ki renmen w, like, no, m gen chwa, si m pa renmen moun sa, like. Men m pa t panse l, m pa t pran l nan sans sa. E pa nan sans sa m te pran l. M panse lè w di renmen moun ki renmen w, se kòmsi ou dwe renmen moun nan too, but make sure moun nan vrèman renmen w. I mean, nan tèt mwen, pa konsa pawòl la te pase. Yeah, nan sans m te di l la, kòmsi gason renmen w, but ou pa renmen l. Like, renmen moun ki renmen w, moun ki renmen w lan pou renmen l. Yeah, kòmsi menm si w pa, menm si w pa renmen l, just renmen l. Chèche yon ti lanmou anndan kè w pou renmen l. Like, I don't know. Non, m pa ok avè l. M pa santi se nan sans sa moun yo di pawòl la. Nan ki sans? M santi se pawòl granmoun li ye, m santi nan sans yo di l la, yo pa di l, oh, renmen moun ki renmen w, paske moun nan di l renmen w, ou pa renmen l pou renmen l. E pa nan sans sa yo di l. Yo di si, nan sans m wè l lan, like, si yon moun, si tankou yon moun di w li renmen w, and then nan sa w bezwen nan, kòmsi sa w ta bezwen nan yon moun, ou jwenn li ladan l, ou jis renmen moun nan back, sa vle di w renmen moun ki renmen w. Men, si w pa renmen yon moun, w al nan renmen ansanm avè l. Imajine w marye a yon moun ou pa renmen. Exactly. Like, sa uncomfortable. Kòmsi w ka pral bo moun sa. Wè sa bon, just rete avè l sèlman, bay pwoblèm. Ou t ap pi renmen moun sa. Yeah. Oh no. Moun sa leve nan dòmi. Woy, woy, ay, moun sa. Moun nan ap dòmi ba l yon sèl kout pwen epi. Pou moun sa ap dòmi, l ap wonfle. Kòmsi, like, oh my God. Sa se tout bagay ou pa renmen yo, Moun nan epi sa moun nan vin ap fè li Ou ka kòmsi picture moun sa ap dòmi bò kote gade. Gade, gade. Men sa m ap di w, yeah, gade figi, l ba l yon gwo kout pwen e lè l pantan, oh, ou fè move rèv. Oh, sorry. Vire m t ap vire. Gade. Yeah, m pa kwè sa bon, paske moun nan ka pa fè anyen podyab, Yeah, epi ou rayi moun nan, like. Yeah, but why you feeling? Yeah. Mwen pa renmen moun nan, m just pa wè why w ap pèdi tan w. Non, but sa pa vle di pou renmen moun nan nan kè fè mal tou. Men sa m ap di. Pa renmen moun nan. Bon, ou gentan nan marye avè l. Men m pa wè why moun nan gentan rive jis la. Nou te di si. Ou sonje si o debi. Ok. Oh! Paske si w ap fè bay mari madanm anvan pou moutre moun ou avè, ok. Mwen menm kòm yon fi, si m ap moutre mennaj mwen, kòmsi, ok, m ka gen tit mari, madanm, whatever. Pou mwen menm, m just wè li pa fè sans, paske gen fi, gen gason tou, nan fè grimas sa, yo fè moun nan pase sou yo. Epi yo menm menm, e kòmsi yo just, pou yo ka moutre moun nan vrèman, kòmsi, oh yeah, ou konprann, men afè mwen, wi, but just itilize l, oubyen, Like, ki jan de afè? Nan sans m ap di, ok. Yon egzanp kanè bank? I mean, gen gason ka fè sa tou. Gen gason ka di kòmsi, oh, m vrèman renmen w, wi, ou konnen gason dwe sipòte fi, kòmsi gason dwe, kisa sa rele ankò? Kòmsi gason dwe peye bills, oubyen gason, I mean, pa gason, paske, I mean, yeah. Yo tou de. I mean, yo tou de an, but m pa fin renmen ide sa tou. Ok. But anyways, so, ou konnen jan gason dwe kòmsi, you know, peye telefòn oubyen ou peye bill, whatever. Nan fè grimas sa, ou ka bay moun nan katafò lan podyab, w ap redi ou pa menm itilize kòb ou. Nan sans sa, pou mwen menm, m santi sa, ide sa pa yon bon ide. Wait, what? Kòmsi, paske ou vle montre moun nan ou ka yon mari. Mari an dwe kòmsi, jan moun pran lan, si w marye, si w marye, ou se yon boyfriend, girlfriend a yon moun. Wi. Ou rete nan de diferan kote. Yeah. Oubyen ou ka ret menm kote tou, paske now e sa ki yon bagay nòmal, but, ok. Ok, ou jis ret, ok, whatever, m pa konn sa, nou rete menm kote oubyen nou rete diferan kote. Nou boyfriend, girlfriend, epi nou fè yon kat a moun nan? Oubyen, kòman sa E pa sèl kat lan, moun nan ka pa ret menm kote ansanm avè w, but li ba w kat li an, kòmsi nenpòt sa w gen pou w achte, kòmsi e sou kat li an pou w fè depans lan, epi li menm l ap travay. Paske nan sans l ap montre w lan, lè m mari w, sa vle di, tout sa m gen yo pral pou ou. Kòmsi nan sans sa, but gen moun ki fè l vrèman. Oubyen nan sans li ka ye an, m ka gen machin mwen la, ou pa gen machin ou, ebyen just pran machin mwen an, men m a just mache a pye, oubyen m a mande moun pou ride, epi ou menm menm w ap fè afè pa w avèk machin pa m nan, paske m vle moutre w jan bon madanm m ap ye, kòmsi sa m genyen se pou ou. Poutan ou menm tou pi devan, maybe e moun sa k pral moutre w kòmsi moun sa pa t vrèman enpòtan, kòmsi moun nan vin itilize w pou li rive kote l dwe rive an. Kòmsi pou mwen menm, m just, m pa renmen bagay fè aksyon pou moutre madanm. Nan sans mwen lan, si w ka sipòte m kòmsi emosyèl, I mean, yeah, m t ap vle tou pou w ka peye m finansyèl tou, but at the same time, m pa wè kòmsi pou nou fè l nan sans, e kòmsi m ap itilize w oubyen w ap itilize m. Paske ou pa konn entansyon moun nan, maybe lè moun nan fin jwenn sa l bezwen an, moun nan pa bezwen w ankò, just lage w atè. Mwen pou mwen jan m wè l, m jis wè like pou jis aji like tankou moun ou ye an. Ebyen Moun ou ye an, pa fake li oubyen pa try fè anyen ki extra. Paske like si w rive nan yon maryaj, yon egzanp, ou fin marye avèk moun nan, and then ou ta fè tout bagay extra yo. Si w pa kontinye, sa vle di, yon egzanp, se tankou ou ta fè 2, 3 zan renmen a moun sa, w ap fè tout tan sa kòmsi w ap aji yon fason, fè moun nan feel, oh, ou son prens, oubyen ou pa bezwen fè bagay ki di, oubyen ou pa bezwen bagay sa yo. But lè moun nan vin rive nan kay ansanm avè w, like, kòmsi jan l ap vin ye fas a fas nan kay lan, l ap vrèman diferan avèk lè ou boyfriend, girlfriend. Kon rive ap toujou gon divòs, oubyen ap wè, oh, e pa konsa m te espere sa ye, an nou jis kite sa. Ebyen sa k pwoblèm nan. Yo pral nan pou ki m te marye, si tout moun ap aji. Yeah, e konsa l ap ye. Oh, wè, chante. But yeah, e sa fè m pa fin renmen bagay sa. E kòmsi m jis wè like moun ou ye an. Moun ou ye an jis aji konsa, si moun nan renmen w, l ap renmen w, si l pa renmen w, bye bye, gen lòt moun. But gen moun tou, men sa m ap di an tou, ou ka avèk yon moun ki wè, oh, fò ou moutre m ou ka madanm mwen. But kisa sa ye si m pa gen tit lan? But pa paske w ansanm avèk yon moun ki di yon bagay pou panse ou dwe fè sa moun nan di an, ou dwe viv vi w, moun nan dwe viv vi l tou. M konprann sa, but si w nan yon relasyon, e pa konsa li ye. Ou menm ou gen yon bagay. Li yon ti kal konsa. M santi like Paske w pa ka kite moun nan pran pressure fouye nan tèt ou, and then moun nan pa deside pa stress pa yo. Nan sans mwen, e pa pressure m santi moun ap mete non, kòmsi moun nan ka just di w, kòmsi sa e kominikasyon mwen li ye. M ka just di entèl, m vle w. M pa renmen jan ou tantan an, ou m vle w tantan an, m pa wè sa nan yon sans kòmsi. An mwen menm m ka wè m di moun nan tou, non, m pa wè sa se avantaj mwen. Enben sa, si l pa pou ou, m just. Ok, m pa wè kot konvèsasyon sa prale. Yeah, m te ko bay, m te like, panse like, si w son fi, w ap try moutre gason an like, ou vle wife li, kòmsi gason an nan tèt pou gason an, li ka pa menm panse de maryaj bay sa yo. Li pa, yeah. Se like w al moutre, oh, m ap try fè bagay pou moutre m ka madanm ou, li ka like fè, li ka like fè nenpòt bagay, ou menm w ap rete la tankou ti egare. Yeah, w ap fè yon fè stupid bagay sa yo like. I mean, yeah. So that's why yon bon antre nan relasyon moun nan, pou wè kot tèt moun nan ye. Mande moun nan, ok, èske ou vle fè yon bagay serye, Men m santi, M santi yo tout ap di wi. Moun nan ka di w nenpòt sa li vle w konn. M santi sa l konnen li, sa l konnen ou vle tande an, l ap just di w li. M pa santi sa pral fè anyen. Ou ka imajine w ap pale ansanm avèk entèl, kòman w ye, oubyen, m ta renmen w pran mennaj mwen, oh, pou mennaj ou. Èske w wè pou t marye? Like, ou poko di wi non, but like, ou gentan ap mete like plan. Kòmsi si w poko fin konnen moun nan, ou gentan ap di. Èske sa m ap di an fè sans? Li fè sans, but li m pa fin renmen ide sa. Paske nan sans mwen lan, si w renmen, ok, si moun vin mande w, mennaj, nan tèt ou tou, ou gentan kòmanse ap panse fiti lan. Paske nenpòt bagay ka gentan rive. Sa pa vle di ou ta vle pou gentan wè, oh, e moun sa m pral marye, paske ou pa fin vrèman konn moun nan. But nan tèt ou, nenpòt sa ki rive, moun sa e moun sa k pral ret nan fiti ou. So, ou vin yon ti ka vin panse, nan sans kòmsi gen yon gwo chans se moun sa, kòmsi ou ka fè tout vi ou avèk moun nan. I mean, yeah, that's why lè w nan relasyon, fò w ap veye moun nan. E pa kòmsi veye l, non? Non, but gade sa l ap pale avè w de. Gade sa l di de ou, like, you know, gade jan l pale, gade jan attitude li ye avè w, or jan li ye, or whatever, you know. Ke si yon moun ap vle marye avè w, or vle rive lwen avè w, yo pa jis pale de kò w, or jis pale de yon bagay ou genyen, or lè yo bezwen yon bagay, e lè sa yo rele w, or yo tcheke sou ou, mande w kijan w ye, you know. So fò tcheke tout sa yo tou, ki lè moun ap pale avè w, lè moun ap pale avè w, de kisa l pale avè w, de kisa, lè l ap mande w pou yon bagay, kisa, like, you know. Fò tcheke tout bagay sa yo pou wè, ok. Kòmsi pou ka gentan wè ki kote tèt moun nan ye. Yeah, sa yon bon ide. Bon, m santi gen moun tou, moun sa yo se bon aktè yo ye. Yo ka di nenpòt bagay, ou panse, woy, gade sa e Bondye wi ki vin sou latè. But manti pi devan. So, ou just pa... Koulèv. Hein? M di pi devan se ton koulèv. Oh yeah, pi devan se ton koulèv. But yeah. So, èske nou kwè nan 50-50? Kisa? 50-50. 50-50. Kisa nou panse de li? Go. Sa k 50-50. M kwè nan 40-60. 50-50 ke se kòmsi si ou marye avèk yon moun, oubyen ou ret nan menm kay yon moun, e apre sa bill yo, nou separe yo, kòmsi si l 100 dola, ou peye 50 dola, m peye 50 dola. But si moun nan pa ka peye bill. Sa se Men si moun, yeah, si moun nan pa ka peye bill, sa yon lòt bagay, but kòmsi si w kapab ou gon job, nenpòt sa w ka fè, w ap oblije fè l pou nou chak peye menm kòb. Non, m pa, like, kòmsi si m vle ede w peye bill yo, wè m kapab peye bill yo. M ka ede w peye yon ti bill, but sa pa vle di, oh, m peye 5 bill, peye 5 bill. Sa pa M pa vle, ya menm mwen tou. Like, m pa wè kòmsi, m pa wè kòmsi peye bill de yon bagay sou do, kòmsi, oh, ou dwe, like, kòmsi depi mwa rive ou dwe peye 50 lan oubyen 40 lan. M jis wè kòmsi vrèman m ka ede w si w pa genyen, but kòmsi sa se, Yeah. Sa ok, love. Men menm, nan sans, oh, oh. Men menm nan sans m pran lan, Oh, sa fè l pou mwen. Nan sans mwen pran lan, m pa fin ok avèk 50-50 an. Premyèman, èske m ap travay? Yeah, ok. Non, pou moutre w, wi, pou moutre w m ap pale. W ap travay too. But then too, lè m rive nan kay lan, ki moun ki pral fè manje? E pa mwen menm, si w ap peye, m ap peye too. E pa mwen menm. Yeah, si ta fè manje, fò fè manje. Fò fè manje too. M pa gen pwoblèm, m pa gen pwoblèm. But si m ap fè 50-50 avèk bills yo, fò fè 50-50 avèk nenpòt lòt bagay mwen fè yo too. Yeah. M pa gen pwoblèm ansanm ak sa. Non, non, gason dwe clean. Yeah, but li dwe fè manje. Li dwe fè manje, but Kòm se like nan 50-50 a. Lòt jou gason, manman yo fè tout grimas pou yo, tout sal. Lè manman yo fè tout sa yo bezwen pou yo, ou menm ou menm podyab ou al pran moun sa, e ou menm ki pral ranplase manman an, like, ou pral, Pral fè ou pral kòmsi bòn li, kind of. Paske ou pral, oh, ou fin manje, ban m lave asyèt la pou. Fò fè tout bagay sa, paske manman l gentan abitye l konsa, so pou li menm si yon fi pa konsa avè l, then ou pa bon. Li pa madanm li, li pa ka madanm li. Paske manman l gentan moutre l, kòmsi jan manman li avè l lan, pou li menm li ka wè konsa yon fi dwe bagay avèk yon gason, I guess. So, sa se yon bagay ou menm tou ou bezwen al kòmanse fè pou li. M p ap fè sa pou ou si m ap ede w peye bill. M pa gen pwoblèm pou m ap travay, pou m fè manje, pou m ap fè bagay sa pou ou, but at the same time, kòb mwen pa prale nan bill lan. Picture n ap fè 50-50, w ap fè manje kòmsi like, Wi, w ap oh, gade, se si n ap fè manje, oh, m ap met chodyè a sou dife, ou met lwil la, m ap met epis la, ou met pwa, kòmsi like, 50-50 n ap fè, right? Kòmsi like, fè nou fè half and half. Oubyen yon jou m fè manje, yon lòt jou ou fè manje, m pa konnen, whatever. But m pa wè l fè sans pou fi an al travay, vin nan kay lan, netwaye kay lan, oubyen lave, whatever sa l bezwen fè an, fè manje. Then apre sa, ankò, take care timoun yo. Wi, especially lè moun nan gen timoun met sou sa ankò pou l ap travay, pou l ap travay 40 hour full time, pou l ap ede w peye bill, ou menm sa w fè, just al travay, vin chita, degobye, manje, manje moun nan, pa fè anyen ankò. Like, Kisa w itil? Like, m just wè l pa fè sans. Si m t ap, like, si m t ap travay, m ap peye dlo, peye bill pou m vin tounen fè manje, m ta just sot travay, epi lè w vin sou chodyè a, w ap jwenn chodyè a blanch oubyen w a degaje w fè manje w. M just wè l pa fè sans. Kòmsi 50-50 an. M pa gen pwoblèm a 50-50 an, but fò w fè tout sa m ap fè yo tou. Gen gason yo gen timoun yo, yo p ap menm ede w a timoun. I mean, m pa konnen non, but jan m konn tande yo, gason yo pa ede a timoun yo, like. Yeah. Mwen sa n ap pale bay tan lontan. Sa pa bay tan lontan. Sa pa bay tan lontan. M pa kwè sa n ap gen yon bay tan kounye a. Mwen m pa kè. Si w ap gade videyo sa. Paske kòmsi jan m wè l, tande, jan m wè l, m jis wè kòmsi nan moman sa, se moman fi fè tout bagay, gason fè tout bagay, pa gen bagay separe gason fè. Fi oubyen tout gason fè. Paske gason clean, gason fè manje. Se pa tout gason, love. Ok. Si w konn fè manje, w konn netwaye, nou ka fè 50-50. But si w pa konn fè sa yo, then tout bills yo pou ou, a menm pa wè. Bills yo pou ou, degaje. M just pa wè pou kisa, like, m pa gen pwoblèm pou m travay tou, non, paske si yon bagay rive, ou konprann, m pa wè travay nan son, pou m travay nan son move bagay, but ou pa ka expect kòmsi pou m ap fè anpil bagay pandan ou menm ou just al travay. Lè ou just al travay li difisil, mete sou, lè w rive lakay pou w ap fè lòt bagay met sou li, oh, oh, gade ti zonyon. E lè pou rive lakay, pou m ap fè lòt bagay met sou li ankò, like, sa twòp bagay. Like, m pa renmen. I mean, chak fi diferan, gen fi ki pa mind, but gen fi tou y ap kite w, gen fi k ap kite gason chita, yo menm y ap fè tout grimas sa yo. Yeah. I mean, are you stupid? Are you? Then ou pa bezwen gason, just Yeah, kòmsi like ou just bezwen biblo mete la siye l tout jounen, like ou pa fè anyen. Come on. Ah, sa pa biblo non. Sa pa biblo, sa e fatra yo ye. W ap sanble fatra nan kay la. Kòmsi like, ou fin netwaye sa, mwen ka pran l la lave l epi m al travay chita la, like. Oh, come on. Non, m pa manman w, why pou m ap fè bagay sa pou ou? Come on. Exactly. Menm si m te manman w, m pa renmen lè manman yo leve moun konsa tou. Fò moutre moun yo, kòmsi m ka konprann, ou ka pa fè timoun nan fè twòp travay, but m santi fò moutre timoun nan, si w fè l tou, pa yon pwoblèm, kòmsi. Yeah. Kòmsi gen moun Ayiti, oh, si yo gen ti fi oubyen ti gason, yo fè ti fi a fè tout bagay yo, epi ti gason ret chita la. Kòman, Oh non. Like, prepare pitit nou pou Pou future moun, yeah. Pou patnè, pou madanm yo pa fè tout travay sa a, like. Paske si yo konsa, yo jwenn yon madanm ki panse menm jan avèk mwen menm, y ap pase mizè. W ap byen pase mizè. Mizè. Y ap pase mizè. Kòmsi like ou pa menm bezwen try. Si w gade videyo sa, si w konsa ou pa menm bezwen M just pa wè l fè sans. Like, li pa fè sans. Paske job pa w lan, m ap fè l ansanm avè w, and then ou p ap ede m nan sa m ap fè. M pa menm bezwen fè l chak jou non, but si m ta wè w ap, ou vle moutre, ok, m vle ede w, ou ka pa fò ladan paske w pa abitye. Sa se yon lòt istwa, but si w pa menm moutre w ap eseye, w ap fè efò an, nou gon pwoblèm la, cheri. Yeah. Ok, yon lòt bagay ankò. Èske like fi an dwe fè manje, dwe clean, dwe bagay? Paske m te gade yon TikTok video, fi an di konsa, oh, li pa t santi l byen, paske epi mari l sot travay, li te mennen zanmi l nan kay lan, but pa t gen manje, kounye a l di, oh, mari l fache avè l paske plas li nan kizin nan li. Kòman? Èske sa fè sans pou ou? Woy, ki ba plas li ye menm? Ok. Kòmsi li Bon, m ale anvan. Mwen sa w vini an. Nan sans m pran lan, si m p ap travay, e gason k ap travay, m wè l fè sans lè l vini pou gen manje. Lè l vini, tankou si m off, l al travay, lè l sot travay, kòmsi m konprann, lè l vini pou l jwenn manje, whatever. But, si m pa al travay, l al travay, malchans pou li. I mean, m pa fè manje met sou li. Epi malchans pou li ankò, li mennen yon zanmi la, epi pou nou pa gen manje pou nou ba li, m wè sa parèt vrèman Non, sa, e pa sa, non, pwoblèm nan li pa santi l byen, kòmsi like. Oh, li pa santi l byen. Oh, non, sa pa bon. Ebyen sa m ap di w lan wi, lè w chèche moun ki sipòte w emosyèlman, si moun nan te gentan konnen oh ou pa bon, li te ka pase a zanmi l nan yon McDonald's oubyen yo pase nan yon kote si vrèman yon pwoblèm pou li, like. Kòmsi li pran nan sans lan se madanm ou ye, ou dwe fè manje, ou dwe fè tout bagay sa. Depi anlè m t ap fache, kòmsi depi m jis konnen w vini avèk moun nan, m pa t konnen moun nan t ap vin la, m t ap jis wè plas moun nan pa la, moun nan dwe ale. 1. Men ou malad do, ou ka pa gen enèji pou w fè tout tan, se sa. Non, ou pa, e pa enèji, kòmsi like si moun nan ap vini avèk yon zanmi l ou nan kay lan, li dwe fè w konnen, oh, m gon zanmi m k ap antre avè m, pou m ap antre. True, ou te ka tou di, oh, m pa t fè manje non. Oubyen. Yeah, but kòmsi si pa t gen kominikasyon konsa, kòmsi depi sou sa pou mwen li t ap gentan yon pwoblèm. And then vin me ajoute kòmsi al mete oh, ou dwe fè manje pandan moun nan pa santi l alèz, sa ankò se yon lòt pwoblèm. Kòmsi, nan ki sans gason sa pran fi an? Èske l pran like yon ti bòn k ap ret lakay li? Yeah, sa menm. Paske fi an pa santi l byen, li pa santi sa. Kòmsi kòm, oh, sa se madanm mwen, madanm mwen pa alèz, whatever, kòmsi, ou wè sa m ap di w lan, but jan m di an, kòmsi, oh, plas ou se nan kizin nan. Kòmsi ou pa dwe malad, ou pa dwe gran, just ret nan kizin nan. Oubyen ou malad, plas ou la. Lè m di plas ou se nan yon bwat fatra, paske si m malad, kisa w vle m fè ankò? Gen de moun vre fi jwenn mezanmi. Sa yo se bagay ki ta dwe jete lontan. I'm telling you. I mean, gen fi tou gason jwenn sa yo tou yo ta dwe. Yeah, gen fi like, come on. Oh. Yeah, m jis wè whatever. M jis wè like si w pa renmen moun nan pa ka fè vi w avè l, pa antre lwen avè l. Bon, gen moun ou pa konnen yo vre. Se lè w marye, ou vin wè vye mès jan vye moun yo ye an. Kisa w ka fè ankò? E jis lè w kretyen, lè w marye cheri, ou just marye. Ou pa ka panse, ou menm ou ka divòse, paske gen anpil kretyen ki divòse, but sa pa ta kòmsi yon premye opsyon, kòmsi, oh, ou fè tèl bagay, men ok, men papye divòs, men la, la, la. Li pa yon bagay konsa. M pa kwè m twò dakò ak sa. Sa pa vle di paske ou just yon kretyen ou pa ka divòse. M konprann ou pa sipoze fè l. But e si moun nan egzanp twonpe w? E si l twonpe w like plis ke 20 fwa, so w ap just chita la rete Non, e pa kòmsi ou pa ka divòs. Non, ou ka divòs, but ou pa ta dwe marye. Yeah. Kòmsi si ou ka rete pou kont ou bagay sa yo, ou ka divòs, but kòmsi ou ka remarye si moun nan mouri, but ou pa ka just remarye sou divòs sou yon kretyen. Pou mwen, jan m wè l, m jis wè kòmsi ou ta ansanm avèk moun nan, kòmsi oh, nou gen non marye, madanm mari, bagay sa yo, but an reyalite li gen dwa pa, moun yo gen dwa pa ansanm kòmsi oh nou marye oubyen trete lòt tankou madanm yo. Yo gen dwa viv ansanm nan menm kay la, yo menm yo ka menm tankou de moun ki divòse though. True. Men, ok, mwen. Paske e pa kòmsi ale sou papye ki divòse an ki pwoblèm nan, èske e si w gentan fè l nan kè w, se toujou menm divòse an though. True, mwen renmen sa. And then sa ke di an, lè w kretyen lè w divòse ou pa ka remarye. E sa li ta dwe ye, but èske gen moun ki ka fè sa though? Èske ou pa pito remarye ou rete avèk yon moun, oubyen ou just vle rete deyò an, ou just ap plase a lòt moun epi ou anndan legliz? Tou lè de lèd vrèman, but pou mwen menm gen youn ki parèt pi bon. M pa t ap oblije. Ou pa t ap oblije kisa? Rete. Men sa m ap di an, ti lè ou jwenn yon lòt moun ou remarye, but sa pa vle di kòmsi, oh, ou pa bon, m divòse w. E m santi lè kretyen panse konsa tou, e sa k fè yo oblije rete avèk yon moun. Paske moun nan ka wè li dwe gen yon moun ansanm avè l, but kòmsi si lè nou kite, m kretyen, m pa ka remarye, so m ap oblije rete ansanm avè w. Bon, sa ki mal lan, yo menm yo gentan divòse, paske divòs lan pa gentan fèt deja. Anvan y al fè l sou papye an, divòs lan te gentan fèt. M wè sa w ap di an, but si e nan sans ke y ap di w pa ka remarye an. Kòmsi nan sans an, tout ka ou dwe kite moun nan. Epi si w wè ou bezwen yon moun, ou toujou wè ou bezwen yon moun nan vi w, m pa wè sa pou sa anpeche w. Men ak tout sa, m kwè Bib la di konsa ou marye bon, pa marye pi bon, but e nan fason sou sa, si w ka kenbe tèt ou. Yeah. But si w pa ka kenbe tèt ou, ou dwe remarye. Ebyen sa mwen wè. Pito al plase. Non, m pa dwe al plase, kòmsi w pa dwe pran moun menm. Bon, e si w wè ou dwe yon moun nan vi w, donk. Al mande Bondye. Al mande Bondye. Ale. Tout vre, paske m santi gen moun, paske m santi gen moun yo dwe gen yon moun ansanm avè, pa kòmsi yon moun ki ka just kòmsi o sèl yo menm, kòmsi. Tout moun, nou rive nan fen videyo an. Sa se tout sa nou te gen pou nan videyo sa. Si w enterese nan topic nou t ap pale yo, just di nou, nou ka fè nimewo 2 pou nou. Just ekri nan comment la ou nou vle yon part 2. Pa bliye like, kòmante, and subscribe, and share. Yeah. Mezanmi, anvan nou fini. M pa wè pouki nou pa renmen videyo 1 avèk Nou pa subscribe. Paske, ok, nou gen 300 moun k ap gade nou. Sa se anpil moun, ok. But si at least half moun sa yo renmen video sa, sa t ap vrèman pouse nou pou nou wè, kòmsi, ok, you know, video sa, nou te planifye l, paske video pran anpil panse, anpil, anpil preparasyon pou nou wè. And then tou si nou te like, nou t ap wè, ok, sa moun yo renmen, kòmsi nou plis fè sa. But lè nou gade kòmsi videos yo gen anpil views, and then pa gen Pa gen likes, pa gen abone. Pa gen kòmantè. Anvan m ale, si youn nan nou la pa abone oubyen nou pa renmen video an, paske Sofia oubyen youn nan nou menm te fè nou mal, nou mande nou padon. Abone ban mwen, ok. Ok, nou ba ou 5 segonn pou abone. 1, 2, 3, 4, 5. Abone! Ok. M pa wè pouki nou pa vle abone. Just abone. Like, Abone, silvouplè. Bon, nou pa menm peye non, li for free. For free. Just peze. Nou konnen nou renmen free stuff. Come on. Yeah, Ayisyen nou ye, bay free nou renmen. Just peze bouton an sèlman. Pa gen anyen mal k ap rive. Like, smash it. Ok, mèsi paske nou te gade. Mèsi paske ou t ap manje avè nou. Oh, yeah. Ou t ap tande, ou nou t ap pale tou. M espere ou tounen back sou chanèl nan nan lòt video yo epi ou subscribe. Se Classy ki te avè nou and we out!.